Èske m reveye avan m ouvè je m oubyen èske m ouvè je m avan m reveye? Youn nan bagay ki pi fo ki egziste nan mond lan se rèv. Ou gen pou w dòmi la, lè w gade w anndan yon kay, kay la tounen yon machin, machin nan antre anndan yon avyon, li transfòme an pilòt avyon an, tout sa pou alafen l fini an bekàn. Ou pa konn ap fè yon rèv epi w ap goumen avèk yon gwo bèt epi lè w eseye ale pou ale kouri, ou sezi wè ke w bliye kijan yo kouri. Lè w wè sa, w ap chache reveye epi lè w gade w wè reveye a se yon moun ki bò kote w la. Nan yon dènye tantativ ou di l pran m! Pran m non baz. Lè reveye pran w, ou poupou pantan. Bon, omwen, menm si anyen pa fè sans, ou reveye kanmenm. Ou santi kay la biza, fò ta di tout bagay pa nan plas yo. Lè w vire tèt ou, ou wè reveye bò kote w la. Ou di l konsa, O baz, ou reveye tou. Rapid vit sèvo w poze w yon kesyon. Kijan reveye fè reveye? Men reveye se nan rèv la l te ye. Lè w vire tèt ou gade, reveye gentan tounen gwo bèt ki t ap atake w la. Èske se gwo bèt la ki reveye oubyen èske reveye se gwo bèt la? Chans pou ou, madanm ou bò kote w la ba w yon kout pye tèlman l dòmi lèd. Ou vou pou reveye. Vye defo madanm nan k konn anpeche w dòmi an.